Demwazèl sa a w ap gade la pran nan yon kou. Kote li damou yon nèg, poutan nèg la gen madanm. E lè l vin okouran, nèg la rive anfas li pou l ap di li gen madanm. Bagay yo di. Si w te nan plas li, kisa w t ap fè? E se si, nèg la itil li anpil. E li damou nèg la. Malgre nèg la pi gran pase l. Nèg sa se yon veritab pwoblèm li ye. Madanm li ap viv nan kay li, li gen yon lòt ti fanm akote l ap plimen ki vin nan kay la ankò, li di ke li se kouzin li. Fi a ki se madanm li an se yon nayiv. Nou pral wè jan li alèz avè l, li kite l ap penyen tèt li, fè manje pou li. Anfen, nèg sa se yon pwoblèm. Vin gade jan Magali ki se matlòt la ap penyen tèt li. Bon kouzin, kilè bonòm ap vini menm? Ah, Bonòm sa se yon tèt chaje. Ou pa konn kote l ale, kilè l ap vini. Ou konnen, l al travay, pa gen kòb pou ou nan kay la. E bonòm m ap tann li pou m al nan dine. Oh! Magali! Oh, dezole, e pa fòt mwen, se zong mwen ki fè sa. Ah, ma chère. Se zong mwen pase nan rasin tèt ou, wi. E pa fòt mwen, m pa t fè sa. Vrèman bèl. Lè m gade w, m wè kouzen m gen chans wi. Ou gon bèl grenn fanm konsa. Se de moun ki gen bèl fanm sa yo nan men yo, se nèg lèd avèk nèg mòn. Sa w ap di konsa Maga? Wi, men m pa ta ka di w sa. Si m te di w sa, èske w t ap janm renmen avè m? Bonòm, ou pa tande nan telefòn pou di m sa. Ou kanpe anfas mwen w ap di m ou gen madanm? Men bon m di w, men si w konnen m gen madanm, sa pa ka fè m pa avè w tou. Fò w tande vèsyon pa m nan tou. Ou imajine w byen, se paske swa vin poze kesyon wi. M wè l nève sou mwen, epi m devan e dam nan, m oblije di l, se yon rakonte pou mwen. Men wi, m pa janm di w ke m te gen madanm. Èske w konprann? Dabò, si mwen di w, si m te di w m te gen madanm, jan m renmen w. Poko, poko. Jodi a lè w gen madanm nan tout bon vre?